yo. M se yon nèg m li anpil, mwen etidye anpil. Men sa m pral di a la, m pa li l nan okenn liv, m pa etidye l okenn kote. M prèske si e sèten ke mo pè, P E R E, P E aksan grav R E, pè. M prèske gen sètitid ke mo sa a, ce sont des académistes oubyen des académiciens, jan yo rele yo a, de l'Académie française, ki kreye mo sa a. Le mot père. Sa a se prèske sètitid. Men mo ki rele papa, tout lide m di m, mo sa a, li soti nan sa m te ka rele balbisiman timoun piti, bebe. M santi se lè ti bebe yo ap bat bouch yo pou yo pale, malgre yo poko prèt rive nan nivo pou yo pale, nan laj pou yo pale, men premye bagay yon ti bebe ka di, se de mo sa yo, manman, papa. W ap wè timoun nan kòmanse ap bat bouch li, manman, manman, papa, papa, e mo kòmsi timoun nan pou l ap chache mo pou l jwenn, se de mo sa yo, manman, papa. Se de mo sa yo ki pi fasil nan bouch yon timoun piti. E sa k fè m pa gen pwoblèm, mè e pè, m pa gen pwoblèm ke yo kapab envante pa les grands, les philosophes, les académiciens français, jan m te di l la. Men le mot papa e manman li soti nan tantativ pou timoun pale. Tantativ sa a pou timoun nan pale a li kreye pa rapò avèk yon afeksyon li jwenn nan men manman l la pou l di manman, manman, e yon afeksyon li jwenn nan men papa l pou l kòmanse ap di pa, papa. Si timoun nan pa jwenn afeksyon sa a, li pa leve nan men moun nan pou l di sa, li p ap di l. Sa se poutèt sa ki fè gen anpil timoun, gen anpil ti bebe ki fèt, se sèl manman yo ka di paske nan manman yo k leve yo. Paske yo pa konn papa yo, yo depi yo leve yo jwenn se manman yo k ap bat dlo pou fè bè pou yo. Timoun sa yo pa konn sa k rele mo papa. Se lè yo fin grandi yo gen lespri, yo tande lòt timoun ap di papa, yo men yo pa konn sa k rele papa. Nan okazyon fèt papa. M ap mande m, m ap poze tèt mwen anpil kesyon ak anpil papa. E m ap poze anpil papa kesyon sa. Konbyen nan nou ki santi nou se papa? Konbyen nan nou ki bay pitit nou afeksyon? M te ka di, jan fransè a di l la, dès le berceau. Paske afeksyon sa, si timoun nan pa jwenn li, li p ap rele w papa. Oubyen si gen timoun ki konn papa yo aprè 10 an, aprè 15 an daj, lè yo vin konnen se moun sa ki papa yo, mo a vin lou nan bouch timoun nan pou l di w se papa l. Sa vle di kisa? M ap pwofite salye nan okazyon sa tout vrè papa, tout bon papa, tout papa ki se papa, tout papa ki se tankou m ki renmen pitit yo tankou m. M pa bezwen konn si w te kreye timoun ou an dès le berceau, depi lè l te tou piti nan men manman l. Paske gen yon pakèt nèg nan lari a, se mete yo konn mete pitit. Men yo pa konn sa k rele, kisa sa vle di yon papa. Yo just mete timoun nan epi yo lage manman an nan lari a pou l debrouye l. E sa k fè w ap jwenn gen anpil nèg, gen anpil gwo minis w ap wè la, sa k di yo se ministè, se minis sesi, minis edikasyon, yo gen anpil pitit nan lari a. E gen anpil timoun ki nan lari Pòtoprens k ap drive, w ap wè yo gen gwo papa ki minis, papa ki prezidan, papa ki senatè, depite, paske anpil vakabon gen pitit nan lari a. M ap di w, ou menm ki se yon, ou santi w se papa nan okazyon sa a, rejwi, pran plezi w. Men ou menm tou ki konnen, paske gen nèg yo konn ap menm pran plezi. A, ou mande nèg la konbyen pitit li genyen, li di w, a, monchè, m gen tan, plis sa m pa konnen. Wè nèg la pran plezi pou l ap di a sa m pa konnen. Bon, mwen menm m ta konnen m gen pitit deyò ke m pa konnen, Tanzantan m t ap panse a timoun sa a. Aktyèlman, ki kote timoun sa a ye? Kòman l ap viv? Kòman l ap fonksyone? Èske l al lekòl? Men ou wè gen nèg ki pran plezi yo di w plis sa yo pa konnen. Mesye, gen de bagay se pa medam yo ki pou di yo sèlman. Fòk yon gason pale de gason. Pran responsablite nou. E pa sèlman bay pitit nan lari a men fò nou okipe yo pou nou ka de bon papa. Nan okazyon fèt papa sa a, m ap salye tout bon papa, tout vrè papa. Fo papa yo, al anba. Paske lavi a mande pou nou se de moun ki kole ansanm ki fè yon pitit. Ou pa ka fin fè yon pitit epi w lage l ba manman w. M panse m di anpil bagay e m di twòp. M renmen nou anpil. E m panse gen moun ki pral di, misye genlè se yon viktim. M pa konnen. Men m salye nou anpil. Bòn fèt papa, tout vrè papa, ke Bondye beni nou. Tout nèg ki santi yo se fo papa, m mete nou anba. Tchaw, m renmen nou anpil.